Kijan nou ye ansanm avèk tout ti nounous mwen yo, jodi a mwen pote yon spesyal pizza pou nou, m pral montre nou kòman ke mwen prepare li. La mwen genyen 2 tas farin, chak tas mwen yo mezire anviwon 240 gram, ok. Donk mwen mete li nan yon bòl, epi kounye an kisa m pral fè, m ap itilize 6 gram levure chimique, ok, sèk. Donk mwen mete l ladan l, epi kounye an kisa m ap fè? Mwen prale m ap mete yon pense de sèl ladan l, anviwon yon kiyè. Yon kiyè sèl ke mwen mete ladan li. Lè m fin mete sèl lan, kisa m ap fè? Ebyen, mwen pral mete la anviwon 3 kiyè sik. Sa ka rive ou pa brase pa 3 konsa, ou jis pran dlo cho oubyen lèt, kantite w ap mete a. Si w gen 2 tas farin, w ap gen yon tas dlo cho, epi ou mete levure chimique lan ladan l, ou mete lwil la ladan l, ou mete sik, ou mete sèl, ou byen melanje yo pou di bon. Men mwen pa t fè l konsa, mwen jis brase farin nan ansanm avèk levure chimique lan ansanm avèk tout sèl avèk sik la, ok. La mwen kase yon grenn ze, mwen mete ladan l. Sa ka rive ou pa mete ze an, ou kite l konsa, e ou fè l san ze, ok. La m ap byen melanje li. M ap byen melanje l. Gen moun lè y ap fè l, sa konn rive ke yo tou met lwil la depi nan kòmansman an. Donk, mwen menm nou pral wè kòman mwen fè l. Donk la, kisa m fè? M ap melanje farin nan, m ap byen brase l. Epi kounye a, kisa m pral fè? M pral ajoute, olye de dlo, mwen mete lèt. Ou ka itilize swa lèt cho oubyen lèt la li menm nòmal. San li pa bezwen ni glase, ni cho, ou ka itilize l jan ke w vle konsa, tou si w vle tou ou kapab itilize l cho. Pa bliye m di nou, nou kapab itilize swa lèt oubyen nou ka itilize dlo. Sa ka rive ou pa vle mete lèt, ou jis ajoute dlo. Sa ka rive tou, ou pa deside mete dlo, ou mete lèt, san okenn pwoblèm. Chak moun yo gen gou yo, ou ka chwazi fè l jan ke w vle. Ok, kounye a kisa m ap fè? M ap byen brase l. Mwen pa met tout lèt la yon sèl kou, men de tanzantan mwen ajoute lèt lan pou m kapab byen brase pat mwen an pou m fè li vini jan ke mwen bezwen l la. Dakò ti nounous li yo? Donk m ap pwofite salye nou chak moun ki aksepte pran le tan pou yo kapab gade videyo a, pou yo pataje l, pou kite like ou a sou videyo a, epi kòmante pou di men nan ki vil ke nou ap gade videyo sa, sa ap fè mwen gran plezi. M ap tou pwofite kite ti rezime sa pou nou, n a reponn li nan kòmantè. La mwen ajoute lwil ladan. Epi m ap kòmanse, mwen ajoute lwil. Donk kounye a kisa m fè? Mwen pral mete pat mwen an sou tapi an pou m al travay li. Donk devinèt la se kisa l ye? Yo achte m pou manje, yo pa janm manje m. Yo achte m pou manje, yo pa janm manje. Donk m ap tann repons nou, moun ki genyen devinèt sa, ebyen l ap gen yon prim. Mwen p ap di l kisa l ye, men l ap gen yon prim. Ok mes amours, donk la mwen bat pat, mwen ap bat, mwen mete farin mwen, mwen mete pat mwen sou tapi an, epi m ap byen, byen, byen bat li, byen travay pat mwen an. Pa bliye fòk nou dwe byen, byen travay pat nou an, pou n pran le tan, pou n pran san nou, pou n byen bagay li pou l pa twò, pou pat lan li menm li pa rèd anba bouch nou, pou l pa tankou yon vye pate, ok? Donk la m ap kontinye byen mase pat mwen an, m ap byen melanje l, byen vire l tounen l, ok? Kounye a kisa m pral fè? Mwen koupe l fè 2 mòso epi mwen mete l anba yon napon, mwen kite l pou l kapab repoze anviwon 30 minit. Kounye a la mes amours, pizza m gen pou m fè a, mwen gen 2 pizza m pral fè, se pizza, m ap fè yon pizza de poulet, epi lòt lan se pizza bacon epi bronkoli, brokoli. Donk se 2 pizza sa yo mwen gen pou m fè. Pizza de poulet e pizza de brokoli e bacon. Ok, kounye kisa m fè mes amours, mwen pran yon chodyè, mwen mete beurre ladan, epi dè ke m fin met beurre ladan, mwen mete brokoli m nan, mwen te netwaye l, mwen rache l, mwen mete brokoli m nan ladan, pou l kapab bon. E nan lòt kaswòl la, mwen te mete bacon nan, m pa mete lwil ladan, li menm k ap fè lwil li. Donk mwen mete l nan chodyè cho, mwen byen melanje l, epi la mwen ajoute, mwen te rache zonyon, mwen mete ladan, epi kounye an mwen mete on pati nan brokoli a. Brokoli m nan piti, men, donk mwen kite on pati la pou lè l fin bon pou m mete sou li, pou l pa twò bagay. Ok, ou konn lòt brokoli an li menm, li pral pran dife, li p ap twò kanpe. Kounye a kisa m fè, mwen pran pat mwen an mes amours, mwen remete l sou tapi aprè nonb de tan pou l te fè a. Ebyen kounye a mwen ap laji pat mwen an pou m kapab al prepare pizza m nan. Dakò ti nounous Widoo yo? Donk n ap wè la m ap laji pat mwen an. Malerezman, kameramann nan ban m twòp zoom, li pa kite nou wè egzakteman pati yo byen. Men antouka, la n ap woule. Lè ke w ap ouvri l konsa, nan plato ke w pral met pizza a, nan fou an, donk ou sipoze pran l pou mete l sou pat la pou wè dimansyon l, pou wè èske an reyalite li egal ansanm avèk pat ou a oubyen èske l pi piti. Vwala, mwen depoze sou li pou m wè kisa ki manke, èske l egal ou pa. Li yon ti jan, gen yon ti bò ki pa egal, kisa m fè, mwen repase woulo m nan sou li. Donk kounye an, lefè ke l prè, kisa m fè, mwen leve l epi kounye an, mwen ap mete l sou plato m nan. Ok? Donk pizza sa m pral fè a, se yon pizza l ap gen bòdi yo. Nou pral wè kòman ke mwen ap fè li. Donk li vrèman, vrèman enteresan. Donk m panse ke m ap gen plizyè lòt kalite pou m pote pou nou. Dakò? Donk kounye a kisa m ap fè? Sa li menm li rele requeijão cremoso. Donk li menm li se nan frizè. Fwomaj sa li rete li di. Donk kisa m fè kounye a, se avè l m pral fè bòdi lan. Mwen pran l, mwen mete l, mwen fè toutotou plato avè l, mwen chavire plato a bouch anba. Paske m ap fè l avèk bòdi, mwen pa ka mete plato a, mwen pa ka mete plato a nan fas li pou m mete l. Donk mwen chavire plato a bouch anba, mwen mete pat pizza m nan, epi bòdi lan n ap gade kòman m ap fè la, mwen rès pat ki rete a, mwen pran l, mwen double sou fwomaj lan, epi pou m kapab fè bòdi lan ansanm avè l byen nòmal. Aprè lè w fin double tout kò a konsa, ou sipoze byen peze pwent yo pou yo kapab kole anba l pou l pa ouvri, ok? Pou pat ou a lè ke l ap pran chalè, pou l pa ouvri, w ap byen peze l, donk byen plati l anndan pat la, anndan plato a, pou l kapab pa ouvri. Dakò mes amours? N ap wè la kòman ke m ap fè l. Sa ka rive ou pa itilize fwomaj pou li, ou jis redouble l konsa. Sa ka rive tou, ou ajoute, ou mete nan wondèl yo, ou mete hotdog ladan l. Donk, oubyen ou kite l konsa, oubyen ou mete yon lòt bagay kèlkonk. Dakò? Kounye a kisa m fè? Mwen ajoute molho de tomate mwen an. Si ou pa genyen l, ou ka fè l. Ou ka pran kèlke tomat ki byen mi, ou mete l bouyi ansanm avèk zonyon, avèk pwavon, ou mete l an yon ti dlo tou piti. Epi dèke l fini, ou blende l. Mes amours, mwen vide bacon mwen ansanm avèk bwokoli m nan, men mwen pa ajoute fwomaj la. Donk nan tèlman fè rapid, donk mwen bliye sa, mwen pa ajoute fwomaj lan. Ebyen mwen pral soulve yo, fè yo fè bak, ebyen pou m kapab mete fwomaj mwen an ladann, paske m tèlman fè prese, donk mwen pa ajoute l. Ok, vwala mes amours. Donk nou wè la ke m ajoute fwomaj lan. Ou kapab itilize nenpòt fwomaj ke ou vle, fwomaj ki nan gou, paske chak moun gen pwòp gou pa yo, jan ke m toujou di nou an. Sa ka rive ou mete parmesan, sa ka rive ou mete yon lòt kalite fwomaj, ok? Donk mwen soulve chak, epi mwen mete, pou m kapab mete fwomaj la anba, epi pou m mete l sou li. Dakò mes amours? Donk fou m nan li menm l ap chofe a 180 degre la mes amours, a 180, ou kapab mete l a la rigueur jiska 200 degre, epi pou al mete l nan fou a. Dakò ti nounous mwen yo? Donk m kwè ke genyen pou tout moun, gen pou tout moun jodi an, paske se pa yon sèl pizza li ye, gen pou tout moun, li pa twò piti pase sa jodi a. Ok, m fin ansanm avèk sa, donk kounye an mwen pral fè dezyèm lan, mwen mete l nan fou. Ou kapab mete l fè yon ti repoze, oubyen ou gen dwa nèk jis pran l ou mete l nan fou. Kounye an sa se dezyèm pizza m nan, sa se pizza poulè an. Donk se li menm ke mwen pral prepare la. Donk tankou lè w ap fè l, si ke w p ap fè bòdi lan, lè w mete l konsa, ou jis pran mezi plato a epi ou pran yon woulè, ou koupe wondèl ou pa bezwen yo. Dakò mes amours? Donk le fè ke m ap fè bòdi lan, sa li pa deranje, menm lòske nou wè li laj konsa. Pa bliye m di nou mwen chavire plato m nan bouch anba. Kounye a la m ap fè menm bagay la ankò, mwen ajoute requeijão nan tout bòdi lan, m ap mete l tou won. Donk fòk ou mete l jis nan pwent, menm lòske nou wè sa pa nan pwent, mwen pral aranje yo byen nòmal pou yo kapab nan pwent. Pandan w ap gade videyo sa, pa bliye kite like e devinèt lan ke mwen bay lan, m ap tann repons lan. M ap tann repons lan. E si pa gen moun ki jwenn li, chak moun ap ban m yon prim, ok? Si pa gen pèsòn moun ki jwenn devinèt la, chak fan mwen yo pral degaje yo, y ap ban m prim nan, paske yo pa jwenn devinèt la. Ok, ti nounous Widoo yo. Mwen fin mete fwomaj la nan pwent yo, kounye a mwen pral fè bòdi lan. N ap wè la m ap aranje l paske l pa t nan pwent yo. Kounye a, mwen pral fè bòdi lan. Mwen ap vin avèk lòt modèl bòdi ke nou kapab fè, ki gen chema. Donk sa, mwen pa t fè chema ladan l, men m ap vin ansanm avèk lòt modèl pou nou, kote ke n ap kapab fè chema ladan l. Dakò ti nounous Widoo yo? Si gen yon bagay ke nou pa konprann, m panse ke nou ka toujou poze kesyon, nou ka kòmante, poze kesyon, oubyen tou si gen yon bagay nou t ap ajoute, nou ka toujou kite yo nan kòmantè, e lè sa menm menm m ap kapab fè nou repons. Dakò? M gentan wè jodi a pap gen plenyen ditou, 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 paske tout moun ap jwenn, pa gen moun ki pral di m, mwen pa t jwenn, mwen pa t jwenn, sitou m t ap swiv yon kòmantè yè, m tèlman ri, m pa sonje non fan nan ki di sa, li di li menm li pa jwenn ase, vant li pa plen, l al chita nan yon kwen l ap kriye. Men jodi a ou pap kriye paske w ap jwenn ase pou manje. E menm lòske w pa ta jwenn, m ap gentan al fè youn byen rapid pou ou. Pou kapab manje. Èske w dakò? Ok, la jan nou wè a, mwen fin fè bòdi lan. Donk, kisa m ap fè kounye an? M ap byen, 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 byen ranje l. Ebyen, pou yo pa ouvri, ok? Paske lè l ouvri an, kounye an, bè lan, fwomaj lan pral monte, li p ap bon. Men lè w peze l konsa, pa gen okenn mwayen pou li ouvri. Dakò, mezanmi, nou konnen lè l pran chalè lan li menm, li pral dedouble. Donk la jan m fè l la, pa gen okenn mwayen pou l dedouble. Sa se sur et certain, li p ap dedouble ditou, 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 paske mwen byen, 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 byen ranje l la. M ap kontinye ansanm avè l, m ap kontinye pou m peze tout kò an. Pou l kapab ban mwen yon bon rezilta, ok? Menm lòske nou wè moun ap pase, pa enkyete nou. Wi, moun yo pa ka chita tèlman y ap tann pizza. M ap byen aranje l, ou konprann? Donk, kounye a, kisa m pral fè? Mwen fini ansanm avè l, mwen pral ajoute menm bagay lan, mollo de tomate. Donk, n ap wè ke sa m ap ajoute a, m p ap mete menm anpil ladan l menm. Paske l tou fini. An efè, mwen jwenn kantite pou m itilize kanmenm, ok? Kounye a, kisa m ap fè? Mwen pran yon kwiyè epi m ap byen ouvri l nan tout kò pat mwen an. M ap byen ouvri l nan tout kò pat mwen an, mes amours. Apre m fin ouvri l nan tout kò pat lan, ebyen mwen pral ajoute fwomaj. Pa bliye m di nou, nou kapab itilize fwomaj ke n vle ti nounous mwen yo. Ok, mwen menm ki rape fwomaj mwen an, mwen rape l, epi kounye an, mwen ap ajoute l nan tout kò, nan tout kò l. M ap ajoute l, mwen pa t vle, si nou wè, nou menm nou ka mete plis fwomaj si n vle. Mwen si ke m pa t met twòp, paske m pa twò renmen lè l gen anpil fwomaj lan. Bagay sa te fè m te degoute yon pizza isi. Donk se sa k fè m pa twò, pou le moman m pa twò renmen al manje pizza nan restoran, m prefere fè l lakay mwen, ok? Donk, kounye a kisa m fè, m ap ajoute vyann poul la. Sa se yon vyann poul mwen te gen ki bouyi deja, ki kwit. Ebyen, kisa m fè? Mwen jis pran l, mwen ajoute l, ok? Mwen jis pran l, mwen ajoute l, m ap ajoute l sou li. Epi, touswit pou m al mete l nan fou. Lè ke w fin mete l konsa, mes amours, si w vle, ou kapab ajoute tomat sou tèt li, ou ka ajoute zonyon, ou ka ajoute nenpòt sa ou vle. Men mwen menm, mwen pa t deside ajoute sa yo sou li. Kisa m fè? Mwen jis ap fè yon ti dekò. Mwen jis ap fè yon ti dekò sou li. Nou pral wè kòman l ap sòti byen enteresan. Dakò ti nounous mwen yo? Donk jan m di nou an, m espere ke videyo sa a nou tèlman pataje l, nou pataje l, nou pataje l. E nou pa ta imajine mes amours, lè ke nou pataje videyo, nou wè, mwen wè anpil like sou videyo, kòman sa fè m kè m kontan, sa fè m gen yon angouman pou m kapab toujou pote resèt pou nou. Sa fè m gen yon angouman pou m kapab vin avèk chak jou. Bon, si m wè m te ka chak jou m lage nenpòt 3, 4 videyo pou nou, se t ap yon plezi pou mwen paske m konnen tout sa nou gen bezwen yo, mwen prè mwen menm pou m pote yo pou nou depi ke m gen tan, ok? E m ap toujou fè anpil sakrifis pou m kapab toujou pote videyo a pou nou. Donk, n ap wè mwen kontinye ansanm avè l, mes amours. M ap kontinye ansanm avè l. Ti bagay ki nan men m lan tèlman piti, timoun, ti aparèy lan. Donk, li tèlman degoutan lè pou m itilize l. Lòt gwo a, kote li an m pa ka rive. Wi, Jesus, m p ap pale fò. Ok, ti nounous sidou, m te mete l nan fou a, mwen mete l nan fou a anviwon 180 degre, jan m di nou, jiska larigè 200 degre, ebyen vwala, li fè 25 a 30 minit nan fou an, men ni men rezilta m nan, sa se pizza bacon nan. Kounye a kisa m fè, lè l fin prè m desann li, mwen ajoute rès bwokoli an sou li, ok? Mwen ajoute rès bwokoli an sou li, donk jan nou ap gade la ki tèlman enteresan, ki gon yon sant l ap bay, wow! Konn tande santi bon, sa plis ke santi bon, plis ke bon, plis ke gou. Èske nou wè l? Kounye a mwen pral montre nou lòt lan, timoun. Mwen pral montre nou poulè a, vwala. Men poulè a, mes amours. Jodi a nou t ap fete. Donk, men poulè a. Donk, se tèlman enteresan, tèlman bon, tèlman gou, jan nou ap gade an la. Bon, poulè a menm se wololoy. Nou konn tande bon bagay, bon bagay. Donk, se yon bagay serye. M pral chita pou m ap gade bouch chak ti nounous mwen yo k ap degiste pizza sa pou jan ke l bon. Ok, mes amours, donk se resèt sa m te fè jodi an, se li menm mwen te fè, se pizza sa ke m te fè pou nou, paske m konnen nou te bezwen l, gen anpil moun ki t ap mande m pou m te pote pou nou, pou m te pote pou yo. Ebyen, se sa k fè jodi an, m te chwazi pou m pran tan m, pran san m pou m kapab pote l pou nou, pou nou kapab al prepare l. Ebyen, sa nou gen pou n fè, mes amours, pataje videyo a, pataje l, pataje l nan tout entegralite, pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk fanmi w, pataje l ansanm avèk yon pwòch ou, pou yo kapab abòne e kite yon like sou videyo a. Pa bliye devinèt mwen. Sa super bon. Ah, fò vin. Lòt semèn m ap fè pizza dous la. Ou gen ap pran mwen tou, non? Tann, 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 tann. Non, Théo. Li bezwen koka. Sa se pizza bwokoli an. Donk jan nou ap gade la, bwokoli epi bacon. Benzen ap byen pase la. Avèk tout te w. Liz ap dodo. Nou pa wè Liz. Sa li menm se pizza ki fèt avèk vyann poul la. Li super, super bon, mes amours. Konn tande bon? Epi mwen te ajoute yon ti vyann bèf sou tèt li ankò. Excellent. Tout sa nou wè ki gen koulè pi jòn nan, Se vyann bèf mwen te ajoute epi vyann poul avèk vyann bèf li gen ladan. Wow! Ooh. Li super, super, super bon. Se yon reyalite. Nou wè mezanmi, nou wè? Li byen kwit. Donk sa se yon pizza ki fèt avèk bòdi. Donk m ap gen pou m fè lòt pou nou, pou m fè l san bòdi. Donk sa, li menm mwen te fè l avèk bòdi. Dakò? M ap gen pou m fè pizza pou nou a la, o chokola. Pizza a la glas. Pizza o krèm glase. E o krèm yo di? M ap gen pou m fè pizza pou nou. Chokola, m ap gen pou m fè lòt pizza pou nou ankò, mes amours. Donk, distrè nou ansanm avèk sa. Jodi a se weekend. Nou pa al manje pizza nan restoran, ebyen, nou fè pizza lakay nou pou nou manje. Donk, distrè w. Li vaksin nou menm, ou pa wè l pase chita pou manje. Ou pè kamera, talè m pran w. Wè, wè, plas mwen. M pran isit. M pran isit. Kote? Ou pa byen nou moute l pran chèz mwen. Wè sa pa ka vire. Ale.